Manje yo te ret fè m ba w anndan chanm nan. Ou pa grangou m wè w pa manje. Steph, ou konnen nou pa gen manman, manman nou mouri. Lè w al lekòl la, fò w tande tout sa pwofesè a di w, fò w aprann paske menm mwen menm tou m pa konn kisa k ka pase, tout bagay ki la ou konnen se vanite yo ye, m pa konn sa k ka pase mwen menm, menm mwen menm tou m ka mouri. Lè w al lekòl la, tande pwofesè yo, tande sa y ap di w la, dakò? Paske se sa k ap rete pou ou, sa k nan tèt ou a, se li pou kenbe, se konprann pwofesè yo lè pwofesè yo ap pale ansanm avè w, swiv sa y ap fè a. Èske w konprann tout sa m di w? Ok. Sa k ap fèt menm? Anfòm? Sista. Kòman w ye? Anfòm, di m non sa w regle. Kòman w ye cheri? Ou konnen m la m poze m mwen yo. Mwen anfòm. M t ap rele w talè a, telefòn ou te dichaj? Telefòn mwen te dichaj. Ok, ok, men ou konnen kòman bagay yo ye deja, ou pale anpil Ok, m pale avè w, m byen kontan w vin la, m te byen gen yon bagay serye pou m di w. Sa w di m la? Pa dwè nan chanm. Ok, pale avè m cheri. Cheri, ou konnen nou gen anpil tan renmen. Yeah, se sa. Fòk nou panse pou yon lòt bagay, fòk nou konn sa n ap fè. Bon, se enpòtan, men de kisa ou menm, de kisa ou ta vle panse menm? Fòk nou panse pou yon bebe. Se enpòtan sa w di a, men ou deja konnen. Paske nou gen anpil tan ansanm, nou pa ka sèlman rete konsa toutan, fòk nou panse pou nou gen yon bebe. Ban m di w, sa w di an li enpòtan, se vre. Men ou konnen ou pa ka kouri aji san reflechi. Se vrè ke nou gen anpil tan, depi a laj de 13 an, nou ansanm. But, a laj de 23 an, ou konnen nou gen yon bebe. Pou n gen yon bebe, n ap panse pou sa vrèman. Men n pa ka kouri prese konsa cheri. Se vre ke m renmen w e m pa ba w manti, wè matant mwen, matant mwen toujou ap panse de sa e l renmen m anpil. Menm si manman m toujou ap fè ti bagay, kòmsi fè ti bagay anba chèl. Men li menm li ta renmen tou ke l gen yon pitit pitit. Men m di kanmenm nou pa ka aji mal, jis n ap jere tout bagay. M renmen w. E m chwazi w pou madanm. M renmen w tou, men m anvi gen yon bebe, m anvi pou nou gen yon bebe. Pa gen pwoblèm cheri. Men tout sa n ap fè, n ap priye Bondye, n ap met Bondye devan pou nou fè tout sa ki lesansyèl. Cheri m pa konprann. Papa m pale avè w rete byen menm. Ah. Kè m ouvè ti. M pa kontan pou sa w di m nan. Cheri cool avè m, relax. Ou ka konprann mwen. M di w, m renmen w anpil se vre. M pa kontan. Men fò w konprann mwen. Tande m byen. N ap fè tout sa k posib. M ap ba w. Kiyès? Cheri, kòman w ye? M byen, ou menm? Mwen anfòm. Anfòm. Kòman w ye? Sa k ap fèt menm? Kòman w ye menm? Mwen anfòm, Dayou, mwen anfòm, e ou menm, kòman w ye? Mwen byen, m wè w ap vin la san kach nen, san gan nan men w, sa k pase w pa pwoteje tèt ou? Pandansetan fò w pwoteje tèt ou vrèman jan zanmi w lan di an. M pwoteje tèt mwen men, ou konnen, m tande yo di konsa Ayisyen pap gen maladi sa, m jis pa tcheke. Oh oh, pa koute moun k ap pale, pa koute moun k ap pale. E pa paske y ap di w konsa ke maladi sa pa pran Ayisyen ou menm pou pa pwoteje tèt ou. Wi, sipoze pwoteje tèt ou. Paske w pa konn pa kijan l ap vini. Sipoze pwoteje tèt ou. Se enpòtan. So, cheri, eskize wi, kòm ou vini la, ou vin jwenn zanmi an, mwen m ap fè yon ti antre anba la, m ap fè yon lage kò m paske m fatige. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. M ap pito pale ansanm a zanmi an, epi Dakò, dakò cheri. Ah, e doktè? Sa di m non, kòman bagay yo ye? Anfòm sista, tout bagay anfòm pou mwen sista. Sista m te tèlman anvi wè w, wè m pase la m vin wè w kòman w ye. Menm mwen tou m te anvi wè w wi. E vre sista. An palan de sa, Marola trè saj wi pitit. Wi li son moun ki saj, son moun ki trè saj. Paske gen gason pa tap vle madanm yo gen zanmi. Depi se lèm vin la m wè li pa tcheke ni pa banm okenn rega. Non, m pale l de ou menm tou, m di l konsa se bon zanmi m ou ye. M di l se bon zanmi m ou ye, mwen avè w nou byen depi byen lontan. M wè sa, yon bon moun li ye wi. Bon moun wi. Ok. Kote ti sè la? Li pa la? Li anndan chanm li, wi. Ah, ok, li nan chanm li. Li gen chanm li tou? Wi. Oh, ebyen ou menm se mennen w ap mennen? Kote sa sè m konnen. Oh, sè w gen chanm, ou gen chanm, epi Tèt chaje sista. Konnen, ou konnen kòman bagay yo ye, nou jis ap fè efò. Bondye konn tout bagay vre wi pitit. Sak ta panse ou gen chanm ou pou ti sè w la gen chanm epi men bèl kay ou pitit humm pitit antouka m byen kontan pou ou pitit kenbe la. Mèsi mèsi sista mèsi. Wi. Oh bonswa M konn son moun wi k tap vin la. Oh poutan se ti kokobe sa, ti griyen sa. Ou pa wè jan m bay gade la. Konn pi ka leve l ale. Kòman w ye cheri? Mwen byen. Sa w regle? Mwen byen, m anfòm e ou menm? Mwen la. Konnen m poze m. Wap fè afè w manman? Non, kote sa, ou konn kòman tout bagay ye deja. Mari w menm? Mwen la sista, mwen la. Sa se zanmi m wi, mwen prezante w. Bonswa, kòman w ye? Anfòm. Mwen anfòm, e ou menm? M anfòm wi. Ok. Ou nan telefòn wap rele mennaj la? Non ou konnen map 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 ekri ak kèk ti zanmi m. An palan de sa ou pote yon ti bagay pou mwen, m wè valiz, ou pa manke bèl manman. Oh pitit pa gen bèl non, epi anyen non m pa pot anyen. E m panse ou pote yon ti bagay pou mwen wi, m wè valiz. M pa pot anyen. Chaje. Ooh kòw sa w regle menm sista m wè wap gwo wap bèl. Pa gen gwo non pitit. Bon e sexy m ye ou di m gwo. M wè w byen gwo byen bèl. Palan de sa mèsi. Dakò nou va. Dayou, antouka m ale wi. W ale ou gentan ale? M pap rete non m prale. Ebyen kilè nap wè ankò? Lè map vin la map rele w dakò? Ebyen ok cheri pa gen pwoblèm. Ebyen dakò. M al mete w deyò. Map vini wi. Ok. Dayou! Cheri! Oh, m tap bliye di w sa wi, di mari w la m ale tande. Ebyen nou pa gen pwoblèm, map di l sa pou ou. Ebyen dakò cheri. Dakò. Palan de sa, kòman mennaj ou ye? Li anfòm. Ooh mon Dieu. Gade mesaj m gen. Oh Lord. An jwèt man. Ricky pa janm vin la depi maten non. Kisa? Menm fè manje kite pou li, li pa vin manje. Sa vle di manje maten an la, sa vle di li pa pile kay la menm non. L ap fè sa k bon, li gon kote l sere, li kache. Bagay yo chanje. E sa ye menm wi. Ban m eseye rele. M pap rele. Lè li vle la vini. Li pa konn wout la? Mwen menm. Fò li vini. Antouka map tann li. Kenpòt lè li vini la m santi m ta flanke yon bra m lage atè. Ti nèg sa soumoun twòp. Map tann lè la vin pase m lòd. Depi maten li pa vini. Podyab. Yon vye rès dlo la bon bwè. Bon kisa nou ta fè la menm pitit? Nou pral fè yon lòt manje ankò pou nou kite ti kal pou li. Pou Bondye. Ooh manman, epi m vini tou bouke la. M santi m pa te ka fè anyen. Mwen m deja tèt nou, m oblije mennen nan kizin. Ou ka fè l wi man. Ooh Bondye. Antouka. Kote m ta kòmanse Senyè? Oh Letènèl. Sa vle di ou menm ou chita ou kwaze pye w, ou pap ede m fè anyen? Manman, ah, m pa grangou. Epi, m tèlman gen mesaj, ou pa konn konbyen mesaj, 1000 mesaj. Ou pa ede m fè yon ti bagay pou m kite pou Ricky ladan, pou m kite yon ti kal pou li. Ay. Manmi, manmi. Manman myèl fache konsa. M pa renmen lè, se pa sa m pa renmen nan non. Lè m antre, ou fache menm. Kanpe, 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 manman, sa w gen la? Kanpe. Rete, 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 rete lwen pou mwen. Rete lwen pou mwen. Sista chérie. M pa bezwen salitasyon. Men sa w gen w fache avè m konsa manmi? M pa vle. Kote w te ye depi maten? Ah manmi m t avèk 2 zanmi m lan epi aprè sa m al fè rès lan ansanm a Dayou. Ou konnen, ou konnen. Oh, ak Dayou sa si w pa pot ale w ap pote vini. Yon bon jou kon jodi a m ap tande w. Manmi, sa w gen w fache konsa? Lage chemen m, lage chemen m. Ou deja konnen l pou kò l, an mezi sèlman atis la jis Epi lè l avèk kòt a fanm nan se vès li mete wi papa. E sa w gen la manmi? Epi frè m resan. Manmi ou ka relax avè m. Pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m, kanpe lwen pou mwen. Men sa bon pou m pale. M deja pa gen san pou ou la. Tout san m gate pou ou. A manman kite, ou konnen blòdè ye. Enhen, menm nou menm nan. Ou konn kijan tan an vire, pa manman. Ah wi, tan an vire. Tan an vire kote l ale la menm. E nou k vire tan an wi. Manman ou deja konnen. E jèn gason m ye. Sof ke si w gen yon konsèy ou ka Nou kite manje maten, manje midi. Men kounye a, kounye a l ap sot di pitit la n ap prepare pou nou fon ti manje kite pou ou. M sot fon ti dlo, sè m. Fon ti dlo pou kò silvouplè. Ekoute, mache ak Dayou w la pou te pran dlo pou ou. Poukisa manmi w fache konsa? Sa w tande manman m di a se vre. Pou m esplike w yon bagay. Matant mwen fenk t ap rele m talè la. M t ap pale avè l. Telefòn pa w ti chaj? Li gen chaj. M te lage l nan kwen yo la. Ah matant mwen t ap pale la. Mwen m te di l m bezwen ti kòb men li di m ap ban ti kòb mwen. Ben matant ou deja konnen. Sa mwen vin. Pa mwen, pa mwen, pa mwen, pa mwen. Pa gen san pou ou. Li bon matant wap voye kòb pou ou, ou menm li voye pou ou epi mwen menm mwen pa janm voye ti goud pou mwen. Sa w di la manman, ebyen lè kòb la tonbe nan men w ou pa deja konnen map fòm jere w, fòm jere sè m, fòm. Wap jere, mwen pa jere Dayou, lè m konnen e ti e tou dwat wap kenbe tche wòbòn, tche mayo oubyen tche rad Manman tande banm di w yon bagay. Kap pote l ale. Fò w konnen byen, demwazèl la manman l mouri. E li menm ansanm avèk ti sè a ki. Manman l mouri e mwen menm m gen mari, se pa mwen kap lite ansanm avèk nou toulede? Mwen m konprann. M konprann. Ou pa bezwen fache, fè kòlè. M ap jere bagay yon lòt jan. Tande byen sa m di w la, cool manman. M ap jere bagay yon lòt jan. Lè kòb la tonbe, ah manman sa w gen la, sa w gen la. Ou pa bezwen pale manman. Se, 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 se. M ap jere. Kon kòb la vini se bay Dayou a w ap pote. Vye fanm ki pa gen ni devan ni dèyè w la. Ah manman, sa w di la menm? Li te gwo, li te gwo manmi e pwoblèm, pwoblèm lanmò sa k ap se si w konnen e sèl, e sèl, e sèl sou manman espwa l te ye. So li ka reprann kò l. Fò w relax manmi, fò w relax. M renmen l. Sèl espwa manman li te genyen. Sa vle di kounye a dja gen espwa w. Li gen espwa w. Ah manmi cool. Mwen menm mwen m nan lari a. M sonje m t ap pase mizè avèk nou, se pou nou te ka ede m demen. Men lè m byen gade, m wè ou menm, se pou lari a ou ye ak Dayou w la. Manman, matant mwen di m lendi l ap voye kòb la pou mwen. Pou ou l bon. Sè m, nou pral byen pase. M ap ba manman m 100 dola. Men retire de pye sou ou tande piti. 100 dola. Se pa manman m wi. Paske kòb la poko nan men w. Ah sa w gen la menm sista. Bon avè m bat yon ti kòb. M pou ou vre men lè kòb la nan men w se pou. Bon gade ok. Wè matant m ap voye tablèt mwen pa vre. M di l konsa mèt voye tablèt la pou mwen m pa kòm enterese a telefòn mwen. A sa m ap voye la gade gwo mak tablèt mwen. Enben mèsi. Ou deja konnen m renmen w e sèl ou m gen men sèlman. Ou konn sèl bagay ki ka fèm gen pwoblèm avèw. Sa i te ye la. Ah manman bay sa yo bay mwen. Sa i te ye la paske m pa wè anyen ou pral dil. Sa ou pral di la. M pa vle l nan ti gason pou mwen wi. Oh! Epi ou menm ou nan tifi. Oh e gason m ye. Ah gason? Gon diferans fanm ak gason? M sonje m di w m ap jere ti kòb sou nan bagay sa mwen m ap fè matant mwen pa vle kòb pou m ba w ankò mwen m kite kòb mwen nan pòch mwen. Manman. Wi te gentan ap rete nan pòch ou. Epi m pa timoun piti non. Ay manman m tèlman fatige la m tèlman santi m. Bon chalè m. Ou pa wè lè pou al kote Dayou w la kounye a t kòk a tèt anba w la. Se vès pou mete vès ke pou vès ke. Ala pwoblèm papa. E kontan ou ta kontan gen ou gen ou gen ou gen jèn gason sa nan men w ou gen pòt ou gen kalite nèg sa kap bay medam yo plezi devan avw. Plezi? Tout sa y gen y pote y bay fanm yo mwen menm ki redi m redi pou gremesi. Ala pwoblèm mesye. Bon mwen pito pito m te lage yo nan larivyè franchman m te fè dlo pran yo. Ou pa grangou non. Èske ou pa grangou? Ah? Ou konnen ba manje mwen tou. Wi te grangou. Ou sot manje anlè a la ka Dayou a. Ki bò sa menm? M te jis nan baz lan. Epi Dayou a pa janm mande pou mwen. Oh! Bon, avan l di m, avan l di m m te mennen w lakay li a, sa w gen la, sista? Non, madanm ou ye, ou pa t ap janm di pa mande pou mwen. Non, ou konnen manman m, ou deja konn manman m toujou ap pale. Bon, avè m m ap fè yon ti sòti ba manman w ap plede pale. Ebyen, manman pa gen pwoblèm non, e m pral fè yon, m pral fè yon benyen la. M pral fè yon benyen. Aprè sa n ap pale paske m bezwen w mesye pou m pale. Ay benyen lakay Dayou la! Ah, sa w gen la, manmi? Sa w gen la? Ah. Sè m. Met tèt vès sa, met tèt vès sa la man. Lakay Dayou la ou pral benyen. Anndan isit la non. Paske ou pa pase jounen la m pa kwè e la ou te ka vin benyen. Ah manman kite li benyen. Ou met tande moun nan bay. On lè la sonje nou si. Rete, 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 rete.